Ak resèt krèm patisyè sa, lavi w pral chanje nan patisri. La mwen genyen 600 gram lèt kondanse, m pral ajoute li nan yon chodyè, ok. M ap byen dekrase li. Si w fèk tonbe sou chanèl sa, ou pako abòne, m ap mande w pou abòne, pou pataje l. La mwen genyen 3 jòn ze, mwen pase li nan yon paswa pou m kapab retire glè k ap fè l santi kri a, ok. Kite li tonbe natirèl, pa pase anyen, anyen, pa pase kiyè ladan l. Si w pase kiyè, se kòmsi w mèt te ajoute jèm nan konsa nan krèm ou an. La mwen fin ajoute jèm nan, mwen pral ajoute yon kiyè esans de vani. Aprè mwen fin ajoute esans mwen an, kounye a mwen pral byen melanje l. Krèm sa vrèman gou, al fè esperyans la epi n ap vin di m mèsi, ok. Ou kapab ranpli nenpòt gato ke w vle a. Meyè chanje bouch kliyan nou, ok. Chanje bouch kliyan nou avèk diferan tip de krèm. La mwen genyen 300 mililit lèt kokoye. Ou kapab ranpli yon gato 2 kilo avèk krèm sa, ok. Nou wè gato ke m te fè apèn poste a, se avèk krèm sa ke mwen te fè li. O Brezil li rele baba de moça, li vrèman gou, ok. La krèm mwen an sou dife, m byen melanje l pou jiskaske li konsistan. Kòman w ap konnen krèm ou an bon? Se lè ke w leve kiyè ke w ap brase l la, krèm ou an tonbe blòk pa blòk, lè sa ke ou rive nan konsistan krèm nan w ap gen bezwen pou kapab fè ranplisaj gato. La mwen pase krèm mwen an nan yon lòt resipyan, kounye a mwen pral ajoute yon plastik sou li pandan li tou cho a, ok. M ap kite li repoze nan tanperati anbyant. M te fè li nan aswè epi m kite li pou demen. Ok, kounye a nou pral gade rezilta krèm nou an. Nou wè kòman krèm nou an byen kole. Li vrèman konsistan. Ou kapab fè ranplisaj nenpòt gato ke ou vle avè l e li vrèman gou. M ap mande w pou pataje li, pou kite yon like pou mwen, pataje videyo paske yo vrèman gen lò. Ok, rete avèk Bondye, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye tout moun!